Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M vin avèk yon bèl ti klasik AMB pou nou. Pou nou aprann ansanm avèk mwen. Ok? E nou konnen nou fè tout bagay bò isi a, ok? N ap fè re majè setyèm. N ap fè apèj nòmal ladann. Ok? Apre re majè setyèm, n ap fè si minè 7. Ok, n ap fè apèj nòmal ladann. Apre sa, n ap vin fè mi minè 7. Apre sa, nou pral fè la. La majè setyèm. Akò sa, li kenbe nan fòm sa, ok. Nou wè ke nou gen 4 fil ki jwe la, se fil 1, fil 2, fil 3, fil 4. Ebyen, chak dwèt yo. Dwèt 1 jwe nan fil 1, dwèt 2 jwe nan fil 2, dwèt 3 jwe nan fil 3, dwèt 4 jwe nan fil 4. Ok, akò sa se yon fòm li ye, li soti nan menm fòm sa depi nan fa dyèz. Ok, a kontinye, se menm fòm nan w ap jwenn. Ebyen, chak kaz sa yo, ebyen, li pote non l. Pa egzanp, la nou wè li pense nan la, nou wè nòt la, ebyen li se la majè setyèm. Ebyen, si nou te wè l te nan la dyèz, li t ap la dyèz majè setyèm. Ebyen, si l te nan si, li t ap si majè setyèm. Ebyen, kòm li nan la, li se la majè setyèm. Kòm se an re ke n ap jwe, ok? Lè nou fin fè sa, lè nou fin fè majè setyèm, ok? Lè nou fè majè setyèm nan fòm sa, apre sa, nou pral fè fa dyèz minè 7 nan fòm sa, ok? Wè, ok? Wè? Apre fa dyèz minè 7 la, n ap tounen sou menm re majè setyèm nan. Ok, se yon bagay ki trè fasil, wè. Tankou nou wè egzèsis sa yo, se de egzèsis ke nou ka fè anpil bèl solo ladan yo. Pa egzanp, si yon moun kenbe l pou nou, n ap pase ti flè, n ap fè anpil bèl travay. Ok? E m toujou di nou sa, e teknik mwen m ba nou pou enpwovizasyon konpa yo, e paske m konnen nou se Ayisyen e nou renmen jwe konpa, e depi konpa balanse yon kote, l fè tout moun leve danse. Ok? Men nou wè ke Léger, nou wè gon pakèt nèg ki ap pale, dèfwa se nèg ki egri, ki ap di, oh, Léger se konpa li konn jwe sèlman. M toujou di yon nèg sa, m se yon jèn advantis, e nèg yo konnen nan legliz advantis yo pa jwe konpa. Ou konprann? Mwen menm si mwen pa fè leson nan lòt stil, e paske m konnen li p ap fè moun. Ok? Men nèg yo ta deja wè yon gitaris tankou mwen, m pa jwe sèl konpa. Gen yon jan w ap sonnen nan konpa, e paske nèg k ap fè kòmantè a, se yon ta de nèg so yo ke yo ye, ebyen se sa k fè y ap fè jan de fòm de kòmantè sa yo. Gen yon jan ou wè yon nèg ap jwe nan konpa, ou gentan wè se pa konpa li konn jwe. Pa egzanp, lè ke nou wè m ap jwe, m toujou gen yon ta de bagay m ap fè. Nou toujou wè m ap fè bagay sa. Bagay sa se nan konpa yo ye. Ebyen, m fè videyo sa answit pou m ka pale avèk de seri de nèg k ap fè de kòmantè. Pa vin fè jan de kòmantè sa yo. Yon fason ou wè yon nèg ap solo nan konpa, ebyen se pa konpa l konn jwe sèlman. Lè w ap gade Kenel Antoine, patnè Septen an, w ap wè sa l ap fè nan konpa yo, se pa bagay konpa yo ye. Si se te anba men yon gitaris ki jwe konpa li t ap jwe, li pa t ap jwe nan fòm sa. Lè ke w wè Ralph Condé, li pa t ap jwe nan fòm sa. Lè ke w wè Dener Ceïde, li pa t ap jwe nan fòm sa. Dadou Pasquet, li pa t ap jwe nan fòm sa. E m di w, lè ke nou jwe konpa, se paske nou konnen konpa se bagay ayisyen li ye. Ebyen nou jwe konpa pou nou kapab fè moun danse e moun tou renmen lè konpa ke lè se konpa ki balanse, nou wè ayisyen leve. Ok? Ebyen se sa k fè ke nou jwe konpa. Men pa vin voye monte, nou wè nivo m pa nivo nou. Paske mwen menm, mwen pa anfas pèseswa moun. Nou wè nivo ke m pa nivo nou, e nèg k ap fè jan de kòmantè sa, yo toujou ap di monchè sa fò pa jwe Jimi Hendrix, e yon pakèt bann lòt nèg, ou konprann, yon pakèt bann blan, ou konprann, ki ap jwe lòt stil rock, bagay sa. Non! Blan sa yo ki ap jwe rock la, yo p ap janm jwe konpa. Yo p ap janm jwe konpa paske y ap di konpa se pa afè pa yo li ye. Ok? Nou menm, men nou menm nou se Ayisyen, nou jwe konpa. Men nou vin avèk egzèsis sa, se pou nou ka moutre nèg yo, se pa konpa ke nou jwe sèlman. Si m vle fè yon kou djaz, m ka fè yon kou djaz. E nou wè m toujou ap lage yon pakèt ti egzèsis djaz. E lè m lage yo, nou koud bouch nou, nou pa kòmante. Ou konprann, se yon fason y ap chache pou yo dekouraje travay la. Epi mwen menm, pou m ka bay vag. Dèfwa, e wè yo wè dat yo nan enstriman an, epi yo wè elèv leje yo pi fò pase yo. Fò nou di yo sa wi, lè yo fè yon kòmantè, di, m pi fò pase w, se sa fè w vin kòmante a, ebyen elèv leje yo ap toujou pi fò paske n ap fè yon bagay avèk lespri nou nòmal, nou pa gen okenn lespri egoyis e ke n ap fè li, ebyen se sa k fè ou wè anpil jèn apresye travay la, anpil adilt apresye travay la, se paske yo wè n ap fè yon bagay ki pozitif. Monchè lè ke w gon bagay pou al di ki mal, al chache wè si w ta vin avèk nèg ki avèk zam yo, al di nèg sa yo pito, pa vin anba paj sa vin joure, vin di tenten, ok, se mizik n ap fè la, se lanmou n ap fè la ok, men se pa dezòd, se pa goumen ki gen la ok mezanmi. La, nou fè re majè setyèm, aprè nou fè si minè 7, aprè sa nou fè mi minè 7, aprè sa nou pral fè La majè setyèm. Aprè sa n ap fè Fa dyèz minè 7. Ou wè ti akò senp sa yo ke m ap kenbe la ti mesye. Menm nèg k ap kòmante a yo pa konn akò sa yo non. Dèfwa nèg la ap kòmante li pa konn akò sa non. Kòm mwen gentan site non yo. Ou konprann? E menm ke m site non yo, yo pa ka di kisa k fè yo majè setyèm, kisa k fè yo minè 7. Ou konprann? Se pou m kapab montre w se yon ta de nèg ki ap inyore de seri de travay moun ap fè ki pozitif nan vi a, yon fason pou yo ka vin avèk bagay, vye bagay ki medyokrite yo. Ok? Enben nou menm, nou p ap dekouraje paske sa n ap fè a se li nou konn fè, se li nou renmen e li n ap fè tou. Ok frè m? Enben se pou elèv yo ke n ap fè l. Enben ti mesye pataje videyo a tout kote pou egri yo kapab wè mesaj la. Fòk nèg yo wè mesaj la. Ou konprann fò nèg yo wè fason m jwe. M pa yon nèg ki m te kapab di w ki jwe konpa sèlman. Ok? Enben fò nèg yo respekte sa. E m se yon sequencer tou e m ap sequence mizik e m pa fè sèl konpa. Ok? E di nèg yo sa, di nèg yo vin swiv sa yo, aprann sa yo ansanm avèk Léger. A ti bagay preliminè m ap bay la wi. Bon kounye a, m pral fè yo pi dousman pou nou menm elèv mwen yo kapab fè yo. Paske m vle nou fè yo pou nou kapab kole egri yo. Egri yo. Lè egri yo ap di w, e konpa w jwe sèlman, kisa egri a konn jwe? Sèl konpa l konn jwe sèlman wi. Pandan l ap di w jwe konpa sèlman. Epi se konpa li konn jwe sèlman. Ok? Men. Hein? Hein? Iben? Eben di l tann mwen non. Di l tann mwen, di l m ap vin jwenn li. Ya, e la, nou wè ke nou fè Re majè setyèm. Nou wè kòman akò a li fòme? E sa k fè m pran m pran le swen pou m kapab fè akò a, m fòme akò a, se pou m kapab moutre nou akò a yon fason pou nou wè kòman li fòme, epi pou nou kapab fè akò a byen. Sa fè nou wè m fon ti kite l, se yon fason pou nou kapab wè. M fè sa, epi m fè sa, oke. La akò sa se kòmsi m te fè si minè, mwen retire dwèt 4 la, oke. Ke m retire dwèt 4 la la, la li vin minè 7. M vin fè mi minè, se kòmsi m retire dwèt 4 epi l vin mi minè setyèm, oke. La m vin avèk nan katriyèm fil la avèk dwèt 4, m depoze dwèt 4 avan, epi m mete rès yo, oke. La nou wè yo ale len dèyè lòt. Yo chak pran yon fil, ok. Sa se La majè setyèm, ok. Apre sa, m vin pran mi minè 7, e m vin, eskize, m vin pran fa dyèz minè 7, m fè l kòm sa, ok. Ok, gen moun ki kenbe akò sa nan fòm sa, ok. Gen moun ki kenbe l nan fòm sa, mwen menm ke m kenbe l nan fòm sa, ok. M konn jwe avè l nan fòm sa tou, ok. Men ke m ap montre nou nan fòm sa k ap pi fasil pou nou. Pa egzanp, nou wè dwèt 1 fè yon ti bare, epi dwèt 2 kouche, li jwe 2 fil, li jwe fil 1, li jwe fil 2, epi nou wè dwèt 3, li menm li jwe nan fil 3, ok? Ok, ready? Apre sa nou retounen sou Re, Re, Re majè setyèm. Ready? Ok, se apèj nòmal m fè ladann. Nou wè l nan men sa. Nòmal, ok? Wè? Wè? Apèj nòmal. Apèj nòmal, wè? 1, 2, 3. Ok? Wè, Wè, se bagay ki nòmal ke li ye. Bon, mezanmi, lage videyo a tout kote, m wè videyo pa pataje, mezanmi. Yo pa pataje. E nou anpil ap kòmante, men videyo, pa egzanp, si m jwenn 50 kòmantè, m jwenn 20 like. Li pa bon, mezanmi. Si gen 50 kòmantè, ban m 50 like la tou. Silvouplè, epi ban m 50 pataj. Silvouplè. Ok.